aktyèlman. Kisa ou menm antanke maître en politique russe ou estime deja d'ores et d'abord, à part cette question doctrinale l'Amérique aux Américains ki anpeche jounen jodi a la nou menm nou genyen de très bonnes relations entre la Russie et Haïti? Mèt Nan anpil peyi sa k pase, yo pa gade tèm politik la nan sans jeneral. Anpil fwa, nou yo sèlman imajine fòk ou anba yon peyi. Men Larisi, li gen yon fason li konprann politik la. E anpil lòt peyi konprann politik la. Men toutotan ke gen avantaj, tankou lòt peyi yo, tankou Etazini, objektif li, se bat pou l gen plis anpriz sou lòt peyi. Men politik an jeneral menm, objektif li, se jere site, jere moun yo l ap jere a. Men, diferans ki gen ant Etazini e Larisi, se pa paske yo enmi. Larisi vle jere peyi l la tankou jan politik di ou dwe jere peyi. Etazini, objektif li tou, li vle gen anpriz sou Larisi. Ayiti, sa k pase? Ayiti, depi aprè Desalin, poko janm gen yon estrikti sosyal ki konsène peyi a. Se sa k fè, si w pran swen w trè byen, w ap wè nou ka padone plizyè moun ki pase nan pouvwa a deja. Lè m di padone, se paske yo pa konnen kòman pou jere peyi. Ou oblije anba yon lòt peyi. Relasyon diplomatik pou gen avèk yon peyi se yon bagay ki nòmal. Etazini pa enmi Larisi. Larisi ap anpeche Etazini gen twòp anpriz sou li. Paske politik ou pa dwe gen patwon, se peyi w la, se sosyete w la pou jere. Men Ayiti gen yon pèsepsyon moun yo genyen fòk yo anba yon peyi. Se sa k fè nan politik ann Ayiti a, avan moun nan pale w l ap di kominote entènasyonal la poko di anyen oubyen men sa yo di. An politik menm, ou pa gen patwon. Patwon w se sosyete a. Se sosyete a, se moun yo. Pou Ayiti gen relasyon avèk Larisi se yon bagay ki nòmal. Etazini gen relasyon diplomatik avèk Larisi. Yo jere biznis ansanm. Men sa pa ka anpeche ke Ayiti yo estime ti peyi, sa vin fè ke ou vin ka konprann tou. Sa se yon bagay kòmsi Ayiti toujou gon patwon. Se pèsepsyon moun ki te pase deja yo ki fè nou menm nou nan sitiyasyon sa. Paske si w ap panse de yon sosyete, de yon peyi, ou pa ka di kominote entènasyonal la, w ap oryante yon lòt moun ki pa menm gen menm rasin avè w, paske politik pa fèt san rasin. Lorsque w di, excusez-moi, lorsque Ameriken, Etazini. Lorsque w di politik pa fèt san rasin, kisa w antann pa la? Travay k ap fèt nan politik, li lye ansanm avèk istwa w, kote w soti, li lye a frap ke w pran. Pa egzanp, si ann Ayiti nou swete fè politik, poko gen politik ann Ayiti, si ann Ayiti nou swete fè politik, travay la dwe fèt nan rasin nou. Ki moun nou ye? Kisa nou viv pandan tout tan sa yo? Nou sible enmi nou. Nou pa enmi yo non. Moun ki abitye frape nou, nou sible yo. Nou jere relasyon nou avèk yo. Men yo pa dwe gen anpriz sou nou. Politik, tout politik k ap fèt kote estrikti sosyal la byen jere, fòk li konekte avèk istwa w, avèk menm frap ou pran, fòk ou konnen men sa Lafrans te fè w, men sa Etazini te fè w, men ki tip de relasyon m dwe gen ansanm avè l. Ann Ayiti, moun yo toujou imajine fòk yo gen yon patwon. Se sa k fè anpil moun ap pale de chanje sosyete. Men yo pa sible bagay la. Nenpòt peyi ki di bon, m vle gen, m vle pwòch Ayiti, ki objektif li? Wi, l ka fè ouvèti pou kèk bagay. Men ann Ayiti, pou gen politik, fòk mantalite, fòk estrikti sosyal la fèt. Estrikti sosyal la pou l fèt, fòk moun yo nan sosyete a, nan yon eta pou yo ka konprann sa k politik la. Ann Ayiti, tip de politik ki genyen yo, yo nètman diferan. Bon, sa yo rele politik, mwen menm, mwen pa rele l politik. Sa moun yo fè konprann ke se politik la, mwen menm, mwen pa rele l politik. Li jis yon planifikasyon pou gon sistèm ki sanble ak politik pou yo ka nan peyi a. Men, sa n ap viv la, e pa politik. E menm si n ta va vle gen Sa n ap viv la pa avèk Larisi, se yon bagay ki nòmal, paske se yon peyi li ye. Mèt Cherisme. Hein? Ou di ke sa n ap viv la prezantman an Ayiti, li pa politik. Si ke l pa politik.